Bonjou tout moun, jodi a se mèkredi 5 fevriye 2025. Alò nou gen DJ Thember kòm envite sou plato Women Show. Bonjou DJ Thember. Bonjou, e santi m kontan. Se yon plezi pou nou tou, pou nou la. Epi gen kèk tan gen envitasyon, epi apre kèlke jou. Ok, ok, vwala, wi. E DJ Thember, nou, m santi m kontan dèske mwen gen w sou plato Women Show. Alò, DJ Thember, jodi a nou pral pale, nou pral fè ti konesans de kòman pakou w te ye. Jodi a nou gen w kòm envite sou plato Women Show. Ou kapab di nou kòman pakou w te ye avan ou vin arive, ou vin gen non sa, ou posede non DJ Thember. So, pakou a, se yon bagay ki la lontan. Sa vle di pa rapò lè moun ap jwe, tankou lè DJ ap jwe, tout sa w renmen, se menm jan depi w renmen yon bagay, depi yon moun fè yon bagay ki pa bon, w ap gentan wè. Ok, men pa rapò avèk sa w ap fè an, se yon bagay depi tou piti li nan ou menm, se kòmsi w renmen DJ anpil. Ok, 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 men se ki, ou kapab di nou eksperyans ke ou vécu de pakou w? Fanm ki merite lanmou, merite lanmou, se manman y ap vann fritay. Fanm ki merite lanmou, merite lanmou. DJ Thember, kisa w fè kòm aktivite w e di nou non. Bon, aktivite pa m se m gen yon biznis ki se Emoji Barbershop. Alò, ok, apre de DJ an, ou gen yon lòt aktivite ke w fè ki se Emoji Barbershop, ou koupe cheve. Ebyen vwala, ou menm ki ta renmen koupe cheve w nan Emoji Barbershop, ou menm ki nan Kankòk, ta renmen koupe cheve w, ta renmen gen yon bèl koup, m panse DJ Thember ap voye w clean. He's going to clean your haircut, ok guys? E m ap di nou tou an pasan, pa bliye, e ou menm ki nan jèn, ki nan kominote an, m ta renmen w al sipòte jèn nan pou travay li l ap fè o nivo de barbershop, kote ke li gen anpil moun k ap travay li avè l nan Kankòk. Ok DJ Thember, pou nou rantre pi fon avè w, ou kapab di nou, pafwa tou, lè gen aktivite o nivo de fèt chanpèt, septantriyonal, lè gen gwo okazyon, fèt nan Kankòk, men pafwa konbyen pwogram ke ou kapab jwe pa jou? E pa jou, se depi gen kantite, paske gen yon bagay moun yo toujou di, e san Thember pa gen pwogram, men m pa t vle di, paske ou konnen gen moun, gen zanmi, gen lòt DJ pa rapò, se yon gwo mo tankou m anplwaye, men se pa mwen ki konn di. So yo toujou di kite pèp la pale, konprann se fanatik yo ki konnen tout bagay. Ok, men kesyon ke m ta renmen poze w, lè yo di san DJ Thember pa gen pwogram, men èske se kapte ou kapte atansyon moun yo lè w ap jwe, tankou pou piblik lan, ou konn kòman pou mikse, ou konn kisa moun yo ap renmen tou? Vwala, di nou non. So, se sa, jan w di la, se sa moun nan renmen ou fè y. E pi souvan, ou fin gate moun nan, sa y renmen ou bay li, apre, tout sa w fè bon. Ok, vwala. Men ou rejwenn piblik lan pa rapò lè moun yo nan foul, ou konn tout miksaj ke w ap rejwenn, ke ou genyen pou bay fanatik DJ Thember yo. E paske yo di san DJ Thember pa gen pwogram Kankòk, e nou remake sa, fwa dènye a te gen, se te fèt filozòf, e ki te se 31 fevriye, janvye, bon, alò, se te 31 janvye de 2025, nou te remake, se te fèt filozòf, nou te wè DJ Thember kote ke l t ap pèfòme, te gen anpil timoun nan foul lan ki t ap danse, kote, bon, ou te rejwenn gwoup elèv yo, e ou te santi sa w ap fè a se yon bagay ke ou konnen de nati. Alèz. Ou santi konn kòman pou kapte atansyon elèv yo, elèv yo ap danse, te gen anpil moun, se DJ Thember. Men, ban m di w, m ta renmen poze w yon kesyon, èske w pa ta renmen nan stad Tony Mix ye an, kon jounen jodi a, ou wè Tony Mix se yon gwo DJ, k ap fè anpil ekout, ki fè anpil pale de li. Men ban nou ti bagay, kisa w santi de Tony Mix? Èske w pa ta renmen nan nivo Tony Mix? Di nou non. Depi w jwenn moun renmen w, ou fè kòb, ou santi ke ou fè siksè. Bon. Epi, apre, se staff, m ap jere staff, nou jere tout bagay, nou fin gen tout bagay konplè. Men ou gon gwoup staff, ok, eskize m, ban m poze yon ti kesyon, men ou gon gwoup staff, a chak fwa w ap deplase, yo toujou la pou yo akonpanye w, konbyen staff la ye konsa? M gen moun, men sa vle di poko gon bagay tankou moun nan i konnen li la pou Tembè menm. Sa vle di m gen moun staff la n ap moute, n ap. Staff la ou di mwens li ka gen 5 moun ou 6 moun ou 3? 6. 6 y ap. 6 moun. Lè w pral deplase e ou pral jwe Lenbe ou di mwens Plezans, men e staff yo toujou akonpanye w 6 moun sa yo. Wi. Men pafwa tou, sa ka rive tou, ou pral jwe, gen dwa manke yon 2 moun, gen dwa gen yon moun ki gen, gen dwa gen yon enkonvenyan, li vin pa ka la. Men kòman w santi w lè sa? Men sa n ap fè a, se pou Tembè al jwe, tout moun yo ap konnen. Tout moun staff yo ap konnen. Menm si ka gen ki pa la, men pou fò tout bagay nòmal. Paske n ap bat, sa vle di gen de kote w rive, gen de sa w ap wè, fò w gen, ou just rete dèyè epi gen moun k ap travay pou sa. Se konsa m vle rive, sa m vle fè a se konsa li ye. Ebyen, sa m ta di w la DJ Tembè, jis kwè nan rèv ou, e panse plis, modifye bagay yo yon lòt jan, lè sa, sa w bezwen atenn avèk objektif ou, m panse ke sa ap reyalize. Alò pou nou rive, pou nou rantre pli lwen, avan nou pral fini, nou pral poze DJ Tembè yon ti kesyon, kote ke nou pap twò rete. DJ Tembè, alò kòman w santi inovasyon de ou menm, ou vin santi ou wè w se yon lòt moun pa rapò antanke yon jèn ke ou te kòmanse a laj de 14 an, E èske ou santi ou inove pami se yon ekip seri de gwoup moun nan sosyete a? E o nivo de sosyete, nou pa pale jeneralman, antou lè nou pale de sosyete, o nivo de Kankòk, di nou non. Bon. Jan m vin retwouve m se tout moun toujou, gen anpil moun toujou ki toujou ap ekri m, toujou rele Tembè. So, yo demoutre m ke gen yon bagay ki egziste nan mwen menm. Yo montre w, yo santi ke yo avè w. Alèz. Alò, pou nou fini, DJ Tembè, anpil nan nou ki ta renmen gen yon aktivite, yon pwogram, m panse ke DJ Tembè, nou kapab fè apèl avèk DJ Tembè. Ou kapab bay moun yo nimewo telefòn ou, si toutfwa yo ta renmen adrese ansanm avèk ou, paske gen anpil moun k ap gade w. Si pa egzanp ta gen yon pwogram, yon aktivite, kèlkeswa kote moun nan ye a, ou kapab deplase pou yo. Bon, nimewo a, men, paske gen, nou, se moun staff yo, si yon moun bezwen m, y ap al tcheke Belembe Store, ya. Ok, sa vle di ke ou gon store, ou poko gon nimewo dirèk. Alò ou gon store ki disponib? Ya, Belimbe Store. Store an, kisa ou fè ladan l? Non, se moun ki responsab mwen an. Moun ki responsab ou an? Ok, ok, ebyen, bon, m kontan sa. Paske yon, ou pa ka fè yon bagay an dezòd san ke staff lan, e Belimbe Store, Belimbe Store, ok, vwala. E si ke avan yo pran nimewo w dirèk dirèk, fòk yo pase pa staff la dabò pou yo anonse sa. Men sa vle di ke ou gon moun, yon sòt de manadjè. Yes. E manadjè a, se manadjè a ki fè tout bagay pou ki analize, men ou di mwens ou siyen avèk manadjè a. Bon, se menm jan m di w, tout bagay yo poko fin stab, n ap fin aranje tout bagay, n ap fin achte tout sa nou gen pou nou achte, epi n ap kanpe rèd. Staff la pi move. Byen felisitasyon e DJ Tembè, m panse ke depi staff lan ap rèd rèd e lè sa m panse gen plis moun ki pral rele w toupatou pou deplase, tankou lè w pran jèn tankou HB Mix, ou wè se yon moun k ap jwe patou aleksteryè, lè w pran an Repiblik Dominikèn tou. Tankou lè w pale de depatman yo, tankou Okay, Jeremi, Kap Ayisyen, dan le nò tou, lè w di dan le nò, Kap Ayisyen. Dakò, nou remake wè piti sa se yon piti k ap jwe anpil, ki fè moun yo kontan de li, e gen anpil moun ki apresye de travay Eddy Remix ap fè a. Se menm jan pou Nò, tankou Okap gen DJ Richard. DJ Richard, vwala, DJ Richard, DJ Richard. Bon, non an pa twò vrèman koni pou mwen non, men se pa paske li pa popilè pa rapò avèk yon ekip seri de DJ. Depi m di li tou bon. Bon, m felisite sa, DJ Tembè, m envite. Mèsi paske w t ap swiv nou sou plato Women Show.